Salut, mwen menm se Wisney Assecasse Cherisme, mwen se pwofesè d'inivèsite, mwen se jiris, filozòf, politològ, mèt an syans politik ris, konsiltan endepandan an syans politik. Tèm n ap pale de li jodi a se mache travay la, kòz ak konsekans ekonomi nan chomaj. Yonn nan faktè prensipal yo nan pwodiksyon an konsidere kòm mache travay la. Travay se resous ki pi enpòtan faktè nan pwodiksyon an tankou kapital ak latè. Sou mache travay la, yon machandiz espesyal vann e achte travay moun. Travay se kapasite yon moun pou travay, kapasite fizik e mantal, e tou konpetans k ap pèmèt a yon moun fè kèk tip de travay e asire nivo nesesè pwodiksyon an e kalite pwodui a. Gras a mache travay la, moun yo bay travay la vann konpetans li yo sou fòm sèvis. E antrepriz yo ki bay travay la achte konpetans moun nan. Moun k ap travay yo bay konpetans e eksperyans yo an echanj yon salè. Kisa ki salè? Se yon kantite kòb moun ki bay travay la bay moun li te bay travay la pou travay li te fè a. Salè a depann de anpil faktè. De tan moun nan pase nan travay la, de kalite travay la, de kantite kòb gouvènman an fikse pou peye moun yo. Gen salè a tan pasyèl ou alapyès. Salè a tan pasyèl la depann de kantite è moun nan fè ap travay. Salè alapyès la depann de kantite travay moun nan fè oubyen li byen fè. Sou mache travay la, tankou lòt mache yo, gen òf, demann ak pri. Pri se kòb moun nan ap touche a ki se salè. Òf la vini de moun k ap bay sèvis mendèv e demann la vini de antrepriz. E antrepriz ki aji tankou moun k ap achte. Moun k ap bay travay la, yo rele l nan lang franse anplwayè. Moun yo bay posiblite pou travay la, yo rele l nan lang franse anplwaye. Moun ki pa ka twouve travay la, yo rele l chomè. Chomaj se yon fenomèn sosyo-ekonomik ki gen yon pati moun ki nan popilasyon an ekonomikman aktiv, ki gen depans pa l pou l fè, tankou tout moun k ap travay, manje, abiye, kay peye, taks, elatriye, e ki pare pou l travay e l pa ka twouve travay. Gen yon dekalaj ou yon absans de korespondans ant òf travay ak demann travay. Nou ka eksplike sa pa rapò a yon gran kantite moun k ap mande travay, chèche travay, pa rapò a kantite travay ki disponib. Chomaj se rezilta pwogrè syantifik e teknoloji, pwodiksyon an efikas, chanjman ki gen nan estrikti a, ki divize an plizyè sektè nan ekonomi an. Nan diminye pwodiksyon an ki libere mendèv la ou enpoze lòt egzijans nan kalite estrikti a. Tankou tout fenomèn ekonomik, sa ka rive chomaj la rezoud. Konsekans sosyo ekonomik chomaj kapab negatif e pozitif. Aspè negatif, redui potansyèl ekonomi sosyete a, diminye nan lajan k ap antre nan enpo, pèdi konpetans nan moun ki pèdi travay yo, sante psikoloji nasyon an ap vin pi mal. Ap vin gen plis kriminèl. Politik peyi a pa ka stab. Aspè pozitif la, gen rezèv nan moun ki p ap travay, sa vle di antrepriz yo ap toujou jwenn moun pou travay paske gen anpil ki nan chomaj. Ap gen konkirans ant moun k ap travay yo, y ap amelyore prensip travay yo, e chomaj modere a favorize antreprenarya. Sa depann de mezi fenomèn nan. Konsekans sosyal e ekonomik negatif yo bay gwo pwoblèm nan tout peyi a e ka bay yon gwo gè, gwo lit nan sosyete a. Pou konprann chomaj la, Se nivo chomaj la pou gade. Kantite chomaj la mezire pa rapò a kantite moun ki anrejistre ofisyèlman ke yo konnen ki pap travay e kantite moun ki okipe nan pwodiksyon. Chomaj se eta ekonomi peyi a ki bay li. Kantite chomaj la kapab itilize kòm yon mwayen pou wè sitiyasyon sosyo-ekonomik peyi a. Yo estime kantite chomaj la de 1 a 3 pousan ka aksepte. Men si li 7 pousan, li se nivo sosyalman danjre. Chomaj yo ogmante anpil, sepandan gen kriz, nan kontèks kriz finansyè nan mond lan. Li natirèl pou chomaj la ogmante anpil pandan resesyon, men diminye apre. Etidye fenomèn chomaj la e twouve yon mwayen pou rezoud li, se kesyon ki pi ijan. E san rezoud li, li enposib pou twouve yon aktivite.